oungan, manbo, pwofèt, rezo, sof grapyay, soumoun, kokorat, parèy nou, pou ki kwè nan tout sa n ap di. O wi, e lavi w pral chanje, e boul bòlèt sa, e li menm pou jwe, ou pa wè w genyen. Non, n ap fè kòb avèk tèt vid, avèk enbesil, fè kòb avè yo. O wi, e manje yo manje Mika. Yo pike Mika, e se yon anj ki pran l, ou pa wè kijan l tonbe. O wi, m te gentan wè sa nan dòmi, mistè a te gentan vin di m sa. Men mistè a pa t janm wè sa avan pou l te di w, pou l te vin bay nouvèl la. Kòman fè se chak genyen yon bagay ki pase, se lè sa nou te gentan vin radote, vin rakonte? Se grapyay parèy nou sèlman pou ki kwè nan sa n ap di yo. Anben, al manje m si n kapab. Al manje m. Oke. Mistè a wè, oke, entèl te tonbe. Oke. Sa vle di, moun ki bloke Ayiti yo, Ayiti pa ka mache yo, nou pa ka pike yo? Yo pa ka tonbe sou fas pou yo mouri? Moun ki koz n ap mal viv nan sa Ayiti ye la, ensekirite, lavi chè, pa gen manje, pa gen travay, pa gen lekòl, moun sa yo ki koz nou nan sitiyasyon sa yo, nou pa ka pike yo, nou pa ka manje yo, pa vre? Men se on moun ki genyen yon ensidan ki pase l, se nou ka vin radote aprè. M di nou sa menn, se sof kokorat parèy nou pou ki kwè nan sa n ap di yo. Mwen menm dèfwa Letènèl m mande moun sa yo k ap radote a menn, kòmsi k ap site non, poukisa ou pa fè yon aksyon sou yo menn? Moun yo raz, moun yo nul, moun yo pran tout moun pou enbesil parèy yo. Lòt la monte yon TikTok, li monte yon rezo, li monte yon Facebook, li fè w konprann ke lavi entèl pral chanje. Sa w ye? E Bondye w ye? Entèl pral jwenn travay. Sa w ye? E Bondye w ye? Entèl nèg ki te kite l la pral tounen avè l. Ou pa wè sa m di w, ou pa wè m di w rèv ou ap reyalize, al verifye pou w wè, gade pou w wè. Manti menn. Nou just zonbifye moun yo menn. Anben si nou vle al manje m si n kapab. Al manje m. Se yon pakèt bann mantè, se yon pakèt bann blofè menn, se yon pakèt, nou pa moun, nou se yon pakèt rejè. Kòman fè pou yon bagay pase konsa pou nou kanpe sou yon rezo nèg la gen fanmi, li gen zanmi, li gen tout moun pou n ap di ke yo manje l, yo pike l, yo dis, yo dat, tèl nèg nan djaz yo. Mezanmi, nou pa kapab ankò. Kote konsyans nou? Hein? Kòmsi chak tan m ale nan tiktok menn pou m gade m wè moun k ap radote menn. Sa fè m mal tou menn. Paske m se yon imen. Sispann radote lè n pa konn yon bagay. M kwè ke si n te zipe bèk nou, pa gen anyen k t ap sot sou nou. Lè w pa konn yon bagay, ou fèmen dan w. Nou pa moun, nou se yon bann rejè moun. Bann fo pwofèt, manbo, oungan, bann soumoun.